Ah, fanatik mwen yo, jodi a sa nou wè? Nou wè m pa two an souriyan, m pa two an souriyan jodi a, se paske nou fè kè m kontan. Oh, fan mwen yo fè kè m kontan, mwen kontan. Mèsi anpil, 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 paske fan mwen yo fè kè m kontan jodi a. Ou konn poukisa kè m kontan jodi a? Paske mwen wè ke nou kòmanse abòne avèk chanèl lan. Sa fè kè m kontan anpil. Nou wè m parèt tou an souriyan? Enben se paske nou fè m kontan. Bwavo fanatik mwen yo, bwavo, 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 e m konnen n ap kontinye enben avèk travay la. Moun ki abòne deja yo mwen di yon gran mèsi, enben moun ki pral abòne yo tou mwen di nou yon gran mèsi. Paske mwen konnen n ap kontinye ede m avèk travay lan, sa fè m yon gran plèzi. Ok. Hey guys, bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Jodi a mwen retounen pou nou avèk yon lòt videyo, jan ke nou wè tit lan deja, mes amours. Nou konnen fan mwen yo, mwen menm toujou gen ti istwa yo ke map vin pataje ansanm avèk nou. Rete branche! Ok timoun, videyo jodi an m wè nou wè tit lan deja. Se te istwa m lè m fèk antre Chili timoun nan al chache travay. Mwen leve yon bon maten timoun, m panse m te ban nou istwa lè ke m te fèk antre Chili deja, mwen lage videyo sa deja. M t ap esplike fanatik yo kòman sa te ye pou mwen lè m te fèk vini. Mwen te Santiago, men aprè mwen te vin kite Santiago, m te ale nan yon pwovens, e kòman sa te ye pou mwen, m te fè yon videyo sou sa deja. Si w te gade videyo, m kwè w te wè yo. Si w poko gade videyo sa tou, w ka toujou al peze e lè m te fèk antre Chili. Ebyen timoun, mwen leve yon bon maten, m ap al chache travay Chili. Men mwen pa tande nada nan espanyòl. M pa tande nada nan espanyòl timoun. Mwen leve yon bon maten konsa, m pran lari pou kont mwen, mwen di m pral chache travay. Men mwen pandan m rive nan wout, nan lari an, mwen jwenn avèk yon chilyen. Chilyen di m buenos días. Men m te konn buenos días la paske sa k fè sa m te lekòl. Sa vle di m te konn tande buenos días, mezanmi. Mwen di chilyen an, buenos días. Sa vle di se sa sèlman m tande wi, mezanmi. Chilyen an di m konsa ke ann al fè sèks avè l, l ap ban mwen 20 000 pèso. Li rale biyè 20 000 pèso a nan pòch li, li montre m. Timoun. M pa bezwen di nou kòman m an jwa. M pa bezwen di nou kòman m kontan pandansetan ke m pa menm konprann, m pa menm tande sa chilyen an di m nan. M tèlman an jwa. Gade, menm poze m pa poze l kesyon, e ki kesyon m ta pral poze l la? M pa konnen sa m pral di l. Men tout espri m, men tout sa k ap pase nan espri m mwen menm, tout espri m di m konsa ke se di chilyen an di m konsa l ap mennen m nan yon travay m ap touche 20 000 pèso. Se sa k te nan espri m. Timoun, chilyen an di m bamo. M pati dèyè chilyen an. Paske, se yon sèl bagay la ki nan espri m. Paske se travay m ap chèche. Se travay m ap chèche, sa vle di, yon fwa ke m rankontre ansanm avè l la, sa vle di tout espri m di m konsa ke se nan travay l ap mennen. Paske gen anpil ladan yo ki pa move moun, pou m byen di nou. Gen anpil ladan yo ki pa move moun, timoun. E vre wi, gen anpil ladan yo ki pa move moun. Lè m fèk rive Santiago, gen youn ki fè yon jounen ap mache chache travay avè m. Gen anpil ladan yo, yo bon anpil, gen anpil bon chilyen. M pa gen lòt bagay nan espri m, se di chilyen an di m konsa, ann ale, ann al travay, y ap peye m 20 000 pèso pou jounen an. M pa konnen si se paske se afè travay la k ap domine m. Imajine w, pa bliye, lè w fèk soti nan peyi w, ou fèk soti Ayiti, epi sitou ou konnen w pati avèk yon sèl objektif, objektif lan ki sa l ye? Se pou w travay. Se sèlman objektif lan sa. Pou wè w vini, ou wè w chita, anyen poko ka mache, ou poko ka jwenn travay, e ou konnen sitou moun dèyè toujou ap rele w, ap mande w kòman sa ye, èske w jwenn ti degaje, bagay sa yo. Dèfwa m konn santi m nwi, m konn santi m toumante. Gen anpil moun Ayiti, lè m fèk te antre Chili, gen anpil moun Ayiti, m oblije m pa t pale avè yo sou telefòn nan, paske otomatikman ou pale avè moun nan, moun nan toujou ap mande w kòman sa ye, bagay sa yo, èske w ap travay, kòman bagay sesi sela. Dèfwa ou konn santi tèt ou cho. Timoun, m pati dèyè chilyen an, san ke m pa menm tande sa chilyen an te di m nan, mwen menm nan espri m, m panse se di chilyen an di m konsa, ann al travay. M pati, m lage. M lage. Chili an devan m dèyè. M lage, m lage, m lage, m lage, m lage, m lage. Lè m fè sa m lage, lè m gade m wè chili an pral antre nan yon raje ansanm avè m. Lè chili an pral antre nan yon bon raje ansanm avè m, m fè yon ti bak, m fè yon ti kanpe. Epi annapre, li fè yon ti vire gade dèyè, epi li wè m fè yon ti bak. Epi li fèmen l konsa. Li di m, li di m ann ale. Kounye a mwen m kontinye ale. Lè m gade m wè chili an antre an bon wòch avè m timoun. Lè m gade, m wè chili an antre nan yon raje anba yon gwo gwo tonton wòch. Premye sa chili an fè lè l fè sa, lè l fèk rantre. Sèlman mwen menm mwen dèyè. M byen di w, mwen dèyè, se yon bagay m pa ka esplike, se yon bagay timoun. Bagay la tèlman pasyone m, bagay la, li pasyone m anpil, anpil, anpil. M pase tout jounen an, m ap, avèk sèlman bagay la m ap panse. Bon, pou m di w, non sèlman m vin ap pasyone m avèk bagay lan, mwen tou, depi chili an fin fè m sa tou, m te nan wout m pral chache travay, mwen tou oblije tou retounen lakay mwen, m tou pa fè wout al chache travay ankò. Mwen retounen, mwen just retounen lakay mwen. M just retounen lakay mwen tèlman m sezi. M sezi anpil. Epi, chili an nèke fè sa l parèt anba wòch lan. Chili an fè sa l desann, li desann pantalon l sou li. Epi li di m vini. Mezanmi timoun, lè gon sèl boulin kouri. M lè gon sèl boulin kouri timoun. Mwen pou nou ta wè istwa sa. Paske m sezi anpil wi. Timoun, chilyen an, tout kò chilyen an gentan mouye. Epe dyòlè map di, tout kò chilyen an gentan mouye timoun paske yon sèlman ale di mwen ale epi li wè mwen menm mwen de vre, a vle di pou li menm vre, li panse li pral byen pase paske sitou konnen yo renmen ayisyèn yo anpil, yo renmen ayisyèn, chilyen, chilyèn yo renmen ayisyen, chilyen yo renmen ayisyèn. Sa vle di li konnen li pral byen pase ansanm avè m la, tout kò chilyen an gentan mouye, m gentan wè tout tèt gigit chilyen an ap koule. Sa vle di pou li menm la, li konnen li pral byen pase ansanm avè m. Timoun gade nèg yo fè sa m parèt anba wòch la sèlman m nèg yo m wè chilyen an rale baton Moyiz li epi desann pantalon l. Pap! M kouri. Anmezi m ap kouri, anmezi m ap kouri, m tande l ap di, 30 mil! 40 mil! A vle di kounye a li vin ap ogmante kòb la ban mwen. A vle di kounye a li p ap chwazi. Piske l gentan tèlman konnen li pral byen pase la pou mouvman li menm, pou sa l konnen li pral fè a, kounye a li vin ap ogmante kòb la pou mwen. Li di m, 30 mil, a vle di kounye a li vin ofri m 30 mil. M ale, se byen m ap bay. 40 mil. Pa pandan m ap kouri, m tande l ap di sa. M ale, m pa rete. Kouri timoun, kouri, m kouri, m ale. M al repoze lakay la. Epi lè m rive nan kay, se lè m rive lakay la, m ap di, mezanmi, kèl derespektan wi mesye. M di bon, si se te Ayiti m te ye nan yon peyi ki te ensekirite tankou Ayiti, li t ap kouri dèyè m, li t ap met men sou mwen kanmenm. Paske se te, se nan yon rak ke li te rive avè m, rak la pa t gen moun. E pa, ou konnen nan peyi etranje, se pa kote ke gen moun ap pase. Sa vle di se li menm sèlman ki konnen rak la. Petèt ka gen lòt moun ki konnen l. M pa ka di e sèl li menm. Men se sèl mwen menm avè l ki te ladan l. Sa vle di, si se te Ayiti nan peyi ensekirite moun fè sa w vle, kote mwen menm ansanm avè l se te nou de sa sèlman ki te la, monchè, en en. M t ap mal pase. M t ap mal pase anpil, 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 anpil. Timoun, m bay gaz, m retounen lakay la. Rive m rive, mezanmi, m pase jounen an m ap reflechi avèk sèl bagay la. Men, m pa tèlman reflechi avèk aksyon an non, m plis reflechi avèk lè ke yon moun antre nan peyi moun ou pa pale, ou poko pale lang peyi a, kòman sa difisil, kòman sa di. Bagay lan vrèman choke m, m rete m ap reflechi, ap reflechi, m di Jezi, kèl derespektan. M ap di si m te konn pale, kounye a depi lè ke l te di m sa l te di m nan, m pa t ap menm kontinye mache avè l menm paske m t ap gentan konnen sa l di m nan, m pa t ap kontinye mache. Epi, adje, anfen. Timoun, fò nou ta nan plas mwen pou nou ta wè bagay sa. Fò nou ta nan plas mwen pou nou ta wè istwa sa ke m ap eksplike nou an. Sa fè m mal, sa fè m mal anpil e m menm rive kriye. M kriye a se pa paske tout moun te ka mande yon moun pou al nan relasyon avè l, tout moun, paske moun nan se gason li ye, li pa, li pa, m pa, li pa kòm sa, li pa sè m. Byen ke m pa di manman l, paske, men li pa sè m. Wi, li te ka di m sa, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men si toutfwa m te konnen sa l ta di m nan, m te konprann lang nan, epi mwen menm m t ap gentan konnen sa pou m fè, m pa t ap janm kontinye mache ansanm avèk li. A vle di tout espri m, mouche a di m konsa, ann al fè sèks. Nan mo espanyòl la, a vle di mwen tout espri mwen konnen se di misye di m konsa, ann al travay pou jounen an, y ap peye m 20 000 pèso paske sa k te nan espri m. M pase tout jounen m ap reflechi avèk jan de bagay la sèlman. Kounye a m vin oblije ap priye, m di Jezi, Ede m wi Seyè pou m pale lang nan, ede m Seyè pou m tande espanyòl la, paske si tout fwa m te tande espanyòl la, sa pa t ap rive m, sa k manke rive m la jodi a, li pa t ap rive m. E si m te nan yon peyi ki te gen ensekirite ladan l, kanmenm li t ap mete men sou mwen, li t ap mete men sou mwen kanmenm. Se paske peyi a, yo respekte, epi se yon pèp tou ki pè leta. Yo pè leta anpil, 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 anpil. Sa vle di depi ou wè youn ta annafè avè w la, depi yo ta tande w di konsa ke ou pral rele leta pou yo sèlman, oh, ou wè tout gentan frikat. Tout frikat paske yo pè leta anpil, yo pè chèf. Anpil, anpil, anpil. Ebyen se youn nan rezon sa ki fè m te vrèman, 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 vrèman santi m trakase, m vrèman santi, ebyen jounen, m pase tout jounen an, m pa t anfòm, m pa t santi m byen menm, se paske m wè se paske m pa t pale lang nan k fè sa te rive m. M di Bondye tanpri ede m pou m tande espanyòl. Ede m, se paske si tout fwa m te tande sa pa t ap rive m vre. Ebyen se konsa, se konsa mes amours, de jou an jou ou konnen, e peu à peu, epi m te vin kòmanse ka on ti jan adapte m avèk lang nan, m kòmanse tande kèk bagay yo di, byen ke m pa t ka tande tout paske fason ke yo te pale a, yo te pale lang chilyen an, li gen kòm ta di sa, espanyòl pa yo a, li gen nyans ladan l, li gen nyans ladan l paske yo plis baze sou kasteyan, paske gen anpil chilyen ki di nou sa tou, yo di nou yo pa prèske pale espanyòl yo menm, yo pale kasteyano. Yo pale castellano, men malgre sa gen kèk bagay ke, men depi yon moun pale bon espanyòl la, depi w pale espanyòl yo konprann ou wi, gen moun depi w pale bon espanyòl la, lè w pale avè yo, yo konprann ou. Sitou tout ayisyen ki te pase Sendomeng yo, depi yo rive Chili, yo pa tèlman twò soufri paske yo te pale espanyòl deja, ebyen depi yo pale, chilyen yo konprann yo. Mes amours, humm, vwayaje nan peyi moun pa bagay ki fasil. Anpil moun te panse l te fasil, men li pa yon bagay ki fasil. Avan yè, m byen kwè, swa m te fè yon vide, swa m t ap prepare yon videyo pou m te fè sou sa, m potko rive fè l. M te toujou di l lontan lè m konn tande moun ap vwayaje, m te konn panse ke lè moun ap vwayaje, kòmsi tout bagay ta prale byen, tout bagay ale byen pou moun nan, moun nan pa gen difikilte ditou, m te menm panse, kòmsi se te nan syèl moun nan ta pral viv. Men poutan mwen menm lè m vin nan reyalite a, m wè e pa sa l ye vre. Reyalite a e pa sa l ye. Pati nan peyi moun se pa bagay ki osi fasil. Sa vle di kèlkeswa nenpòt moun ki t ap gade videyo sa ki konnen w ap pati, w ap kite lakay ou, w ap vin nan peyi moun, pa panse konprann se bagay yo ap osi fasil pou ou. Sitou lè w fèk vini. Lè w fèk vini, pa panse bagay yo ap osi fasil pou ou jan ke ou menm ou panse l la, ou di mwen jan ke ou menm ou ta vle l la. Antouka mes amours, se tout ti istwa sa yo ke mwen vin pataje ansanm avèk nou, jan nou konnen l deja, mwen toujou gon ti istwa pou nou, e mwen ap vin avèk lòt pou nou toujou, paske m gen anpil, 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 anpil nan kabesa m. M gen anpil, anpil nan kabesa m pou nou. M ap toujou vin avèk lòt ti istwa pou nou, pou m pataje ansanm avèk nou. Pa bliye toujou jan nou kòmanse fè kè m kontan, kontinye fè kè m kontan, abòne avèk chanèl lan, like, pataje videyo yo. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchao!